kay. Kiyès sa? Mwen menm wi. Oh, sèvitè! Oh, Bondye beni w. Kòman w ye la? Mwen trè byen. M pa ba w menm non. Ah, nèg la. Antre, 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 chita, chita, chita. Sa regle menm? Chita, chita, chita. Ou bon chita, sèvitè. Chita. Sa regle menm? Kòman sa ye? Konnen nou la ap gade anba tan. Mesye, m pa vle menm nan peyi a, m pa wè w. Ah, nèg la, nou konn imigrasyon bay pwoblèm nan peyi a, nèg pa ka pran lari, polis ap dèyè nèg, monchè, pa konn kisa pou nèg fè menm non. Monchè, a bagay sa bay pwoblèm tout kote nan peyi a. Tout moun yon sèl bagay. Ayayay. Avè polis, imigrasyon, sa bay pwoblèm wi. M santi m gen gran pwoblèm, m pa ka mache nan lari. Sa k pase menm konpè? Ah, nou la ap gade. Monchè, mwen m pa soti menm. Se pa ou ki vin la pou ta wè m nan la, pa wè m nan lari non. M wè sa wi sitwayen. M pa soti. A mwen ti figi a byen jòn. Ah bon, ou konnen m anndan kay, m pa soti, m pa pran lari. Ayayay. Chalè ki fè w konsa wi. Ah chalè, vye chalè, m wè si yo, ou pa ka pran lari. Men sanble w gen, sanble w gen yon ti mwayen wi. Mwen menm m pa gen menm, maten blanch. Non, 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 mwen, mwen, pa gen menm. Mwen, sòm la ka tanmen bagay, Ah bon, ou konnen, n ap fè efò, n ap bwè je dlo sit non. E sa l ye wi. Sa ye menm. Ah, ou konnen nou la, monchè, nèg gen pwoblèm. Nèg pa ti nèg byen menm, bagay sa yo, men antoulèka, ou konnen lè yon moun ap sèvi Bondye, ou oblije, ou pa ka eksplike moun afè w. Se sa, se sa, se sa. Se sa. Aprè sa, sa ki rele men kòman madanm ye, timoun, tout moun te byen. Tout moun byen, tout moun byen. Nou la, n ap gade pa nan peyi a. Monchè, m kontan wè w wi, konpè. Ni mwen tou wi. Nou gen lontan nou pa pale, m pa wè w menm, sèvitè. Sa fè anpil tan. Monchè, pwoblèm tan pa pèmèt, lè nèg jwenn kote nèg jwenn ti jou travay, nèg al mete l byen lwen, nèg oblije dòmi nan travay la paske nèg yo ap bay pwoblèm nan lari a, nèg an kisa nèg fè pou nèg fè. Chè, sèvitè, bagay la rèd wi. Sa mwen la sèvitè, m antre anndan la, m al pran bagay la, ou konprann? Ok. Gon timoun la, m al gade sa k pase. M vle sa l ye. Ya. Mèsi. Mwen epi mwen m peye kay mwen. M pa ka gen lajan m peye kay la. Gad 6000 pèso. Mwen kay mwen 2500 goud. Mèsi o. Se sèvitè Bondye m ye. Menm si m t aprann, men menm si mèt kay la, li ka gen panse mwen ki pran l, men Bondye ap wè se mwen pran l. Sa fè m t aprann, m ka pa pran. M ap priye Bondye. Bondye konn kòman l ap fè avèk mwen, paske m pa ka rete pou m pa peye mwen kay la, y ap kite m dòmi kò kay la. Ou wè lajan Bondye, o Senyè. Ayayay. Konpè, ap vini wi m pa ret sou la, m te ba yo, m te anndan wè timoun ap fè dezòd. Fò w gade sa y ap mennen. An e vre mon konpè. Sa ye menm menm menm. Ah nou la, nou la, nou la. Yon ti mo dezòd, fò siveye yo. Wi sa l ye, fò fè. Peyi a pa bon, nou sot nan lari. Non peyi a pa bon. Machin ap kouri agoch adwat. Bon, ou pa konn sa k ap pase non. Ou pa konnen menm. Ayayay, paske ou konn timoun nan li menm sa ti bèt li ye, si w pa pwoteje li, bon. Sa ka bay anpil pwoblèm. Men sa k mete w la menm konpè? M wè w nan lari, m wè w pa two, pa two, pa. Ou konnen, si m ta esplike w la, mon konpè, monchè l ap pran tan. Ou konnen, labib di gen kèk bagay ou wè ou oblije rete an silans, men kèk bagay m te ka rete an silans vre. Men m blije pran lari. M blije pran lari. Wi, m ap pale ak granmoun. M blije pran lari a pou m wè kòman sa ye pou mwen, paske m santi, bon, nan yon kay la, m santi y ap ban m pwoblèm. E pa m te kapab di non antanke sèvitè Bondye, men ou konnen, menm labib di frape l ap ouvri pou ou, men fòk ou gon moun ou pase nan pòt la anvan. Se yon moun ou pase nan pòt la, paske e pa Jezi Kris li menm ki pral frape pòt la. Lè w ap frape, se yon moun menm ki gentan pase ki pral vin delibere w. Se sa k fè m oblije pran lari a la, Jezi Kris frape, l ap ouvri pou ou, mande w a jwenn. M oblije pran lari a la ap mande, men antoulèka, ou konnen pitit Bondye pa janm soti san bezwen. Sa vle di, nan kay kote w ye a? E ou pa koupe mwa kay la, y ap ba w pwoblèm. Wi, y ap ban m pwoblèm. Monchè, konbyen m gon ti monnen la? Ou konnen timoun yo pral lekòl, fò w fè bwat pou chak maten. Wi. E konbyen kòb konsa kòb la ye? Bon, kay la 2500 goud. Kòb kay la ye. Enben konpè, m ap ka ba w 2000 goud. E vre mon konpè. M ap ka ba w 2000 goud, ou konnen. Prete m sa konpè, e nan sa l ye. Oh! Ou konprann, e nan sa l ye. Non, m pa ka sere kòb, e nan sa l ye, ba e sèvitè Bondye m ye, m pa ka nan sere kòb pou moun. Se vre wi sèvitè. Si kòb la e nan sa l ye, mwen ou konnen, e kòb pou peye kòb lekòl timoun nan, ou pa ka nan bay, fò w fè konpla pou yo chak jou, met nan bwat, ou konnen kòb la pa anpil, men konpè m ap, m prete w 4000 sa, sa e 4000, m prete w li. Bon, ke Bondye beni w, monchè. Men konpè, Degaje w, ou al frape kay la men malè w a pase kote wen nan lòt semèn yo. Ou konn timoun yo al lekòl fò m fè bwat pou yo. Monchè benediksyon Bondye nan kay la wi. Nou resevwa l. Menm jan Letènèl, lezanj yo parèt devan Abraram, men Abraram rele moun ki t ap lakay li, Elize, li vini, li di al pran belye. La pou la yo tou kòche li. Epi kote sant kabrit la y ap prepare, epi sant kabrit la monte nan sant, nan nen mesye yo, kote mesye yo t ap pase. Mesye yo santi yo beni, kounye a yo te avè yon men benediksyon, yon men malediksyon. Enben yo te rete beni mezon an. Konsa, pandan ou fè sa pou mwen la, e pa pou mwen ou fè l non, men ou fè sa pou Bondye, e pa mwen k ap rekonpanse w sa. Resevwa l, resevwa l, non Jezi. Enben, m kontan anpil. Mèsi, ke Bondye toujou kontwole mezon an. Monchè malè. Pa gen pwoblèm, konpè. Ok, konpè. Wè. Mèsi, wi, mèsi. Pa gen pwoblèm, konpè. N a wè!